Lavi, ou menm ki konn fè byen, kontinye fè byen. Paske moun k ap fè mal la, li menm se mal l ap kontinye fè. Sitwayen sa a kite devan pòt lakay li, l al devan pòt kay yon vwazinaj, kisa l al fè? Rantre nan lakou moun yo, kontwole anwo, kontwole anba, veye ki kote moun yo ap sòti, misye vin avèk tout sachè poud li, l vin simen devan pòt kay moun yo. Donk, imajine w kounye a, ou menm ki konnen w pa annafè avèk pyès moun, oubyen tou ou ta nan yon ti bat bouch avèk yon moun, epi kounye a la moun sa li menm li deside li vin poudre devan lakay ou kounye a la, ou gen pitit, ou gen mari, ou gen madanm, kounye a la tout fanmi w ap pran. Se konsa, yon timoun parèt dèyè mi an, epi l ap kontwole misye, misye pa okouran, misye pa wè si y ap kontwole l. Ebyen, pandan ti pitit la ap gade l, ti pitit la gran etonman l sezi, l mete men nan bouch li. Pou jan misye ap simen poud sa la, se kòmsi m ta vle di s on moun ki manje lajan l, oubyen s on moun ki touye pitit li, oubyen madanm li, oubyen papa l, manman l. Paske, m pa ta rete kwè ke se konsa pou yon nèg ta vini pou l ta deside fè yon bagay konsa. Ebyen, lè ti pitit la kouri, li sanble al chèche lòt moun pou vin gade bagay la. Gon eleman, lè eleman an parèt, li wè misye k ap simen poud devan pòt la. Han! Mezanmi, e si nou konn nan ti bat bouch avèk moun, evite pou nou wè kòman n aranje sa, paske Ayisyen oubyen lòm nan an jeneral li menm li gen twò kè di. Kè lòm nan pa bon menm. Lè eleman an fin gade misye, eleman an retounen kase tèt li tounen, epi misye li menm li kontinye ap simen poud. Lè eleman an tounen, epi li vini avèk tout manchèt li sou misye, misye sezi. Misye pa konn sa pou l di, misye pa konn sa pou l fè. Lè misye ap fè misye vire pou l wè sachè sa k nan men l lan ki sa l ye, li wè, lè misye pran sachè a nan men misye, li wè ke se yon sachè poud. Lè misye mande l poukisa l fè zak sa a, kòman l fè kite devan pòt lakay li epi l vin simen poud jis devan pòt lakay mwen an? Kisa m fè w, kisa m gen ansanm avè w? Kounye a la se la misye ap di konsa, wi, se entèl ki voye l, se tèl moun ki voye l. Lè misye di misye konsa, se Didle ki voye misye vin simen poud la. Epi kounye a la, misye di, kòman misye fè kite lakay li, epi se la l voye w vin mete poud? Epi misye kounye a la, yo apiye misye nan mi, yo apiye misye nan mi la kounye a la, yo pral jere misye, paske m wè, paske eleman gon manchèt nan men l. Lè eleman rale yon kòd la, l ap mare misye la, bay misye kèk kout kòd pou l wè la, pou l wè si l ta koupe tèt misye. Ok? Mare misye, mare misye nan yon poto pou yo wè si afè fen misye, kisa yo kap, kòman yo kapab jere koze a ansanm avèk misye. Ebyen se konsa, yo mare misye nan poto a. Wè lè w ap fè, lè w ap fè mal, e ladann w ap mouri e w ap mouri trè mal. Gade kòman y ap imilye misye, misye mete tèt kostim li sou li la. Gade kòman y ap imilye misye la avèk yon vye manchèt. La misye s on nèg ki sere a pèdi, ki sere a pèdi vi l. Paske manchèt a la men, donk, e pa jwèt, paske kote misye mare la, misye pa ka fè anyen ankò. Kote misye mare a la, anyen menm. Sa a se sèlman Bondye ki ka sove misye la. Si misye konn priye oubyen tou li gen ti pwen disparèt li anba tèt kostim sa, donk misye a degaje l. Lè eleman an depoze manchèt la, l bay ti pitit la kenbe manchèt la. Epi kounye a la, l apiye misye nan mi an, mare misye nan pye poto a. Kounye a la, eleman an parèt avèk yon gwo tonton wòch pou l al lage sou kou misye. Se lè ti pitit la di, non, pa touye l ansanm avèk wòch la. Ti pitit la di, pa tiye l avèk wòch la, touye l avèk manchèt la de preferans. Ebyen, kounye a la, lè ti pitit la di, touye l a manchèt la, misye pran manchèt la kounye a la, l ap fè misye pale. Misye la, misye ap di konsa, gade pou wè si w ka ban m yon dènye chans, paske m p ap kontinye fè l ankò. Ou mèt padone m. Misye di, non, padone pou m te padone w, se la a pou pa t vini ditou. Kòman w fè kite devan lakay ou, kounye a la se devan lakay pa m ou vini, ou vin mete poud. E m gen pitit nan kay mwen. Madanm mwen la, si youn nan yo pran poud sa, kisa m pral fè? Enben se konsa y ap fè tèt misye.